Kòman pou vin yon vrè mal alfa? Nimewo 1, fokis sou objektif ou nan vi sa, ok? Pa plede fokis sou fanm, kouri dèyè fanm. Nimewo 2, yon mal alfa pa bat laponyèt ni gad pòno. Baz, imajine w ap gad pòno epitou w ap bat laponyèt sou li, yon nèg k ap fè l avèk yon lòt fanm, epitou rele tèt ou mal alfa. Kòmanse pa retire move abitid sa. Nimewo 3, sispann fè tripotay. Sispann pale moun mal etc. Jèn gason ye, fokis sou sa w gen pou fè, pa gaspiye tan w nan jan de bagay sa yo. Nimewo 4, yon mal alfa aji tankou lidè. Li pa di sa moun anvi tande. Li di sa moun bezwen tande pou l ka ede yo. Nimewo 5, pran swen kò w nan tout sans, ok. Kò w se tanp ou. Nimewo 6, met konesans nan tèt ou. Li liv man, aprann nouvo bagay. Mal alfa pa konn sòt. Ou sipoze gen kapasite pou ap pale de seri de sijè ki vrèman enteresan, ok? Epi tou pou m fini man, pa janm abandone. Lè w gen yon rèv, batay pou w ka reyalize l.